mete atansyon pou te tande ak sa l t ap di an. Bètit, se ou w pa wè mesye a wi. Sa m te bezwen al fè? Mwen frè levanjil li ye? Menm jan avè w. Ou pa t bezwen wè l tou. W t ap toujou pale menm jan an paske menm jan avè w li ye. Sa w di m la? Menm jan. Di m sa w di m la? Sa w di m la? Bètit! Sa w genyen? Pa fè m sa ankò tande! Kouman m pa fè w sa? Pa fè m sa ankò tande Bètit! W ap pran kòlèt mwen? Bètit, pa fè m sa ankò tande! W ap pran kòlèt mwen? Talè, w ap pran kòlèt mwen? Pran kòlèt mwen non! Prete m prete w chans lan Bètit! Men mwen pran kòlèt mwen! Pa fè m sa ankò! Meline kijan w santi w? W ap sezi w ap konnen m ap mete nou deyò anndan kay sa Bètit, si w fè m sa ankò. Vye kay, vye kay, byen manman m te kite pou mwen. Kay papa m mouri kite pou mwen. Kijan w santi w manman pou kanpe? W ap tèt tèt avèk manman m Bèlin. Byen sa, se byen fanmi wi kite pou mwen, byen manman. A vle di nèg mwen te vin jwenn ansanm avè l, papa te vin jwenn mwen ansanm avè l. A vle di plis ke l vin jwenn mwen ansanm avè l nou repare l. Li pa t konsa, men se byen manman m li te ye wi oke. Premye pitit m ye, byen pa m li ye kounya. Byen pa m li ye kounya, m ap fout ou deyò menm avèk tout love nan. Paske se premye pitit ou ye a Bèlin. Wi. Paske se premye pitit ou ye a. Ki kote m pral avè w mezanmi? Manman w li ye pou kanpe konsa ansanm avèk manman Bèlin. Bon kounya la, kiyès m dwe kwè la? Jèti pa fou, Jèti pa anraje, pou se pat je nou wè Jèti te bay achte. Pou Jèti ta vin banm kout sache ki plen po bannann sa pou l di se. Monchè se je nou wè k moun nan manti a, se pa Jèti. Paske je nou wè, m ap gade je je nou wè byen, je je nou wè gon gran V an majiskil. Je nou wè vòlè, je nou wè konn kase kay. M pa bezwen al kot Jèti a non. Alò m te ba l presyon an pou m te konnen si se vre, men m pa bezwen al kot Jèti a. Se je nou wè, je nou wè k manje kòb Jèti a. M ap fout pandye je nou wè tèt anba, m ap foure men m anndan l 100 gran pou m rale 1000 goud la, m fout li deyò. Ou wè tout moun ap pale mal de ou wi, antanke yon timoun. M poko kwaz avè yo. Ou pap jwi tan. Ou pap jwi tan. Pou di yo koze. Grave. Kisa pou m fè avè w? Di m kisa m fè avè w menm mwen menm? M ta renmen konnen. Sa m fè w Bètid? Men kounye a e bat ou rete pou bat mwen. Jan m di w sa. M ap teke dyòl ou jwenn mwen ou di m konsa, se dènye fwa m pran chans sa. Anben w ap bat mwen. M ap tann lè pou bat mwen an. Mwen menm m ap konnen si se mwen t granmoun anndan kay sa oubyen si se ou t granmoun. Manman kanpe. M ap bezwen konnen mwen menm. Bèlin kijan w santi w Bèlin? Ti sè m ou ta gade sou mwen. Sa w fè la? Pou m se m pi piti pase w, pou kanpe konsa w ap tektek avèk manman m Bèlin. Sa w fè la m ta gade sou ou a? Ranmase vye moun sa. Ou pa gen zanmi nan lari a Bèlin? Yo pa gen manman menm jan avè w? Lovna, m ap fout ou kèk kalòt pou Bètid tande. M wè lè wè Bètid soti la a, ou kanpe avè m kinkin. Kou yon bagay pase, w al rakonte Bètid. Bètid ap vin bat mwen? Kisa m fè w ap ban m kalòt la? Bètid ap vin bat mwen? Mwen m wè la cheri, pa gon moun ki ka bat mwen toutotan m vivan. Sa ki yo pa ka bat ou a? Pa gon moun ki ka fout bat mwen toutotan m vivan, e sa m fout di w. E pa vle fout sou mwen Bèlin, oh oh. Kilè w gon ti kras respè pou mwen m di w ankò? Ou tande sa m di w la? Pa gon moun ki ka bat mwen. Lè m mouri a bat mwen. Epi m pral dòmi andan, m pa ka tande bri nou, sispann jape nan tèt mwen. Eh Bèlin, ou pa gon kras respè pou mwen? Si se tete goch mwen ou bezwen m bay anlè pou ou, devan Bondye m ap bay li pou ou. Paske ou pa gen yon kras respè pou mwen. M pa t poze sa pou Bèlin. Je te konn a bagay Bèlin ou sa. Ou pa bezwen pè non. Sa goch ou a la fò fè. Se sa. Se pou m mache nan zòn nan toupatou pou m moutre yo mwen menm Bolo. Pou yo panse se kèk vagabon malandren ke m ye san fanmi m ye. E ki ta, ki ta, ki sa ta konprann jounen jodi a, apa Emanyèl nan peyi etranje. Frè l la pati l pa wè lòt moun pou l bay kle a, se mwen menm pou m reskonsab kay la pou li e kay la bèl. Se kòmsi se palè nasyonal. Sa kounye a la, pandan Emanyèl nan peyi etranje a la, frè l la pati, li pa wè lòt moun pou l kite kle nan men l, se mwen menm. Rele sa lakou sa, se lakou pa m. M ta pito fè bagay nan mouda Emanyèl pou pa janm wè pou l tounen isit ankò. Bon, kay pa m nan, m pa gen pwoblèm, m ap mete l nan fèm. Kay Emanyèl la, se li k ap kay pa m. Se li k ap palè m. Se li k ap nasyonal mwen. Se li k ap fò dimanch mwen. Lè w pwòp, lè w entèg, ebyen chans ou toujou avèk ou. Matematik gen reflechi, nou gen kaye, nou gen kreyon, paske nou renmen ekri. Matematik, nimerasyon, an nou fè yon wonn pou n chante ansanm. N ap fè egzèsis pou n vin fò pi plis adisyon, sin plis adisyon, se lè m te lekòl. O, zanmi m lan! Zanmi m lan! Jan nou wè l? Sa w gen? E sa m pa renmen avè w la min? Nou apèn zanmi kounye a w fè m bagay sa min? Sa w gen? Monchè mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi pou kisa? E ou t sove m anba papa m talè a min? Bon, si m te gentan konnen, m t ap kite l cho wi mwen. Poukisa frè m nan? Bon, manje patat la pa bon mwen. Woy, gade, pou sa ou t ap kite l tye m? Wi, m t ap kite l tye w. Monchè, ban m esplike w, vini mwen menm, a. Esplike m nan kisa? Vini monchè, min gen zanmi m ou ye min. Esplike m nan kisa? Bon, e sèl mwen m ou gen kòm zanmi, w ap manje ou pa kite m mwen. Monchè, papa m ki di l ap pati, li di m pou m bouyi yon ti patat pou li. Pandan m pran patat la m ap bouyi, konprann, m fou, fou, fou anba, anba chodyè a. Epi lè patat la fin kwit, m al mete anndan pou li. M pa t konnen si papa m t ap pale a yon moun deyò. M pot patat la ba li. Depi nan wout, pou aje papa m konsa fè m siy. O, ate, ate, ate. M pa konnen. Mwen, piske m grangou, m pot patat la ba li. Pa m di m konsa pou m pran patat la pou m al bay kochon. E pa m bay kochon. Pa m bay kochon non. Kounye a sa w fè? Hein? Kochon pa t bouyi patat. M pran patat mwen, m manje l. M manje l. Kounye a nenpòt fanm m ap koze nan lari a, m pa gen lòt bagay m ap fè. Se pou w wè mwen, a m pa t gen yon kle, kounye a m gen yon douzèn. Li ap koze, se kle a k ap koze pou mwen. E mwen se yon mal mouton palè a. Ni Emanyèl, ni frè l la, nè kraze m, pa gen youn k ap pran chemen pou yo retounen nan peyi a. Se pou kay sa a pou l rete pou mwen. W aletranje, w ap bwè dlo glase, w ap manje poul bouyi, w ap manje poul boure, ou bwè tout kalite ji, enben mwen m pa gen pwoblèm, kite m nan lanfè a. Kite m nan lanfè a. Antoulèka, pou pa wè, pou tounen, se pou m al boule maji nan mouda, nan mouda Emanyèl pou l pa wè wout pou l vin nan peyi Dayiti. Nè kraze m. Kle sa menm fout Bondye nan syèl la pa ka retire l nan men m. Li pa ka nan pòch, on kle konsa pa ka nan pòch. Se kòb yo met nan pòch sa, se nan men w pou w ap mache, pou w ap sonnen li. Apa, èske w ape tire m nan sa m ye a? Kounye a gade mwen menm mesye, m te lakay mwen, m te konn ap dòmi sou kabann. Kounye a se ti kote y ap ban m pou m dòmi. O papa! Vi kretyen an pa fasil, m konn sa. M ap pran kouraj. Menm jan otè a chante pou l di, M ap pran kouraj frè m pou m sipòte. M ap sipòte tout bagay. Jan m wè bouk sa ye la, se yon bouk ki chaje malfektè. E m konnen kote sèvitè Bondye ye, Bondye ba li l kòm eritaj. E dyab pa ka domine bouk sa akoz de mwen la. Sa ka rive, se la a pou Bondye te vin avè m. Pa gen pwoblèm, m ap simonte yo, m ap pran tout. Men m konnen gon lè, non m va ekri nan liv lavi a. Wi, m konn sa. M konn sa. E ou pa kite m mwen? Bon, bon m di w, pa m di l pa bezwen m, m pa panse w manje patat tou non. Oh! Kòman m pa manje patat la? Ah monchè min, bay. E sèl raje m pa manje wi. Ay bay patat la fin pase min, bay patat la fin pase. Gade, gade, kounya di m non, kòman w ap jere sektè pa w la la? Oh! Kounya la e chèf m ye mwen. E min, e pa kounya e chèf ou ye, ou pa t janm pa chèf non. Kounya m ap jere anwo a, ou menm fò w jere anba ak li. M ap jere anba. W ap jere anba? Oh oh! E di gason m ye kounya e. Di gason? Di gason wi. Di gason. Dandan cheri. Dandan cheri. Dandan. Dan vin pi wouj. Dandan. A pa jèn bose. Anben, kòm e di gason ye. E kounya kòmandan ye. Fò w montre m kòman ou pral lage timoun yo wi. Oh! Hein? Depi m ap vini konsa la, m fè konsa la, moun ap kouri. Depi se militè ou ye, ou sipoze gen mach, ou sipoze gen stil wi. Gade mwen. Eh, gardez-vous, tande, bon mwen tande nou, bon mwen tande nou. Gardez-vous. Mwen, gare, lè m di gardez-vous, gardez-vous, gardez-vous. Yes, gardez-vous bounda, gardez-vous bounda. Yes. Gade, gauche, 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 gauche. M di w goch, m vle di lè m di w goch wi. Wè, goch wè, goch wè. Ok, ok. Wè, nèl goch. Kyèt. E goch sa ye wi. Goch. Goch. Dwat, goch, dwat, goch. Claudette, m pa t ka tann kilè pou m te retwouve w ankò non men, m te enpasyan. Mwen menm tou m te bezwen w tou wi. Pou m te ka pale avè w de bagay Ti Mako te fè nan lari a. Ah Claudette, bagay Ti Mako sa a, mete l de kote. Ann pale lòt bagay. Avan sa tou Francelis, m te bezwen w wi. M te bezwen w pou te ka ban m yon ti kòb pou m te ka al wè fanmi m yo andeyò. Ah Claudette, m di w sa deja wi. Franchman, m di w sa deja. M di w nenpòt sa w bezwen an, rele m. Nenpòt sa w gen bezwen ou pa pè di m. M ap ba ou l. M la pou ou. Tout sa w ap ban m yo, Ou pa bezwen anyen an retou? Claudette, m wè w nan nesesite a Claudette. M fè jès la avè w men m pa bezwen anyen non. M pa fè sa pou anyen. San okenn enterè? Ah, Claudette, m deja pale w deja, m di w sa wi. M di w, jès m ap fè avè w yo, se paske m wè w pa gen moun ki pou ede w. Mwen menm la, m pase, m plase tèt mwen kòmsa, kounya pou m ka ede w nan sans kote w ye a. Ok, ou wè m pa gen moun. Èske mwen menm m di w m pa bezwen moun? Non, jiska mentnan. Ou pa merite moun? Ou pa merite yon mari? Oh, si m ta di sa, si m ta di w pa merite moun, yon bèl fanm byen anfòm, byen fouge, byen nòmal tankou w, pou w pa ta gen yon moun pou ansanm avè w. Men. Chak jou, chak jou lè w wè m, chak sa m bezwen ou ban mwen. Sa vle di ou pa janm gen yon lide ki pase nan tèt ou menm, yon panse nan tèt ou menm? Ah, kòman? Mwen menm m pa gen ide, si m te ka di w, m pa gen pyès ide. Ou pa gen ide, ban m djip, ban m djip. Ban m djip. Ah, ban m djip. Ban m djip. Sa, misye pa ka bay moun yo non mesye, ou pa di gason yo menm. Vin antrene m, vin antrene m, vin antrene m, vin antrene m. Antrene m. Ok, men sa w fè, gade. E pa sa m di w, vin antrene m. Antrene m. E di gason m ye. Antrene m, antrene m. Ann ale. Konsa. Ah, monchè, ou manke ka fè bagay yo min. Wè lè yo di w, wè lè yo di w. Wè lè yo di w djip, ou fè konsa. Wè, konsa, wè, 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 djip, wè, wè, 1, wè, 2, wè. Sa e sa kado bay la. Non, sa yo djip, sa yo djip. Ou konn gen fanm? Hein? Ou konn gen fanm? M ba yo ansent mwen. Oh, ou pa vle ansent ou? Non. Si yo. E kote w jwenn ak gouyèt sa yo? Non, se kòmsi ke se lè m ap antrene, m download yo. Wi. Fò w montre m aplikasyon sa. Fò m montre w yo. Mwen e ti gason m ye papa. Ti gason m ye toujou. Ti gason. M pa gen pyès ide nan tèt mwen. Sof ke m wè w nan gen bezwen, m fè sa pou ou. Men m wè w nan nesesite a, m fè sa pou ou. Marcellus bon m di w. Ou wè lè w renmen yon fi, se gason mete sou ou wi, pou koze avèk fi a. Ou pa dwe timid fi a pou di l ou renmen l. Mwen menm wi, Claudette. Ou dwe kanpe anfas li di l renmen l, pa timid. Ok, ok, imajine w, si m te timid ou, si m te timid, m gen yon gwo pitit gason konsa, m pa t ap fè l. Kijan m te fè kanpe pou m te koze avèk manman Ti Mako, pou m Non, se pa de sa m ap pale w, kounye a m ap pale w de mwen menm. De tèt mwen m ap pale w, de mwen menm. De mwen menm avè w m ap pale kounye a. Wi, enben kòmè, sa ka rive. Ah, kòmè mete sa de kote, ann pale kote w bezwen rive. Anfen, m te gen yon lòt bagay, yon lòt bagay pou m te di w ankò wi. M bezwen yon kòb pou m fè paspò m. Ah, Claudette, m di w sa deja wi. Epi yo di m paspò m. Depi w, m te gentan di w sa. Depi w nan, ou bezwen yon bagay, se mwen menm pou tcheke. Se vre, ou di m ou bezwen fè paspò. Men, Claudette, kòb ou ta, ou bezwen fè paspò a. Sa k fè w pa mande, ou pa fè m ba ou l pou w pran kòb sa w al nan mache w fè yon ti komès pito. Komès la ladann tou. Komès la ladann tou men m bezwen fè paspò avan. Wè, m santi m okside la. M tèlman di gason, m santi figi m ka pran plizyè kalòt. Plizyè kalòt. Bon m eseye pou ou. Ou konprann? Eseye, eseye m, eseye m, eseye m, eseye m. Ay, ay! Men misye fout si menm. Non si. M pa ba ou l fò, m pa ba ou l fò. E misye wap fè, nou pral sou pòs wi. Oh, sa te konprann. Nou pral sou pòs. Ann lage non. Hein? Ann lage. Ki bò? Ki pòs? Ann rive nan blòk mwen anba, ou konnen anba m jere w jere anlè. Aben. Fò w rive nan blòk mwen. Pa cho non. Alaso, alaso. Sa ki mouri zafè ya yo. Alaso, alaso. Sa ki mouri zafè ya yo. M pa konn granmoun, m pa konn timoun. Sa ki mouri zafè ya yo. M pa konn granmoun, m pa konn timoun. Sa ki mouri zafè ya yo. Krazèt yo. Zòn nan nou k ap dirije l. Nèt. Si nou pa dirije l, pa gen moun ankò k ap dirije l. Aprè nou se nou. Wi, e l p ap janm pa yo non. Tonnè boulèt mwen. Wi. Olala. Oh Emmanuel wi mesye k rele m la, ansyen patnè m wi, ansyen kondisip mwen lekòl la. Bondye beni w frè m. Wi ak Jezi nou anfòm wi. Oh sa fè lontan wi Emma. Ah ou konnen nèg la nou poze nou men. Ah konnen wi men. Ah ou konnen Bagay sa yo kap pase nan zòn lakay nou la papa se bagay ki dwòl wi menn. Wi nèg yo kraze lakay wi. Ah bon. Ou bon toujou paske ou panse avèm. Ou relem. Wi. Nèg yo kraze lakay menn yo boule kay kote m te rete a menn nèg yo boule l m pa sove anyen. Bon pyem ki metem deyò menn. Wi. Se paske Bondye gran, e pa sa k fè m sove. Wi. Ah, bon. Se pou kote pou m jwenn, bon, m jwenn yon ti kote m kouche, men m kapab di w bon, nou degaje nou kanmenm. Ah, m alèz wi, m alèz. Ah Claudette, m pa gentan di w cheri m prè pou ou, nenpòt sa w bezwen m prè pou m ba ou l. Epi bon, nenpòt sa m bezwen ou prè ou ban mwen, epi m mande kòb pou m fè paspò a. Claudette, m di w sa deja wi. E pa w mande m yon kòb la pou al andeyò m pa di w m ap ba ou l. Men, ou ta di m, ah, Francélus, m bezwen yon kòb la, m bezwen al lavil la pou m fè yon ti komès. M t ap ba ou l, men afè paspò a, se yon bagay ki nwizib li ye. Ah cheri, sa w ap di konsa? Claudette wa wi. Claudette wa wi. Pa manyen la, pa manyen la Claudette. Oh, sa w ap di konsa cheri? Ah Claudette. W ap ban m kòb la? Amwey! Hey hey! Tèt chaje. Bon, e pa granmoun nou ye? Francélus, ou pa gen kay? E ou menm Claudette? Bètit, M konnen son moun ki pale avèk djòl ou, m konnen son moun bouch ou mache tankou jijiri. Fèmen. Sak pase? Kisa ou gen? Ah, sak fè lòt jou sa tap di a? Sa tap di a te gen yon verite ladann? Ah men ou menm tou lè m tap di w sa, sa fè ou te estomake konsa? Kisa w wè? Kisa w wè la? Kisa m wè? Kisa w wè la? Bon ou menm wap fè sa, banm di w yon koze. Bon ou dwe moun ou pa ka peye l, epi nou bezwen fanm. Gad jan yon fanm frekan, e m twouve w frekan anpil wi. Mwen menm, Francélus, m konn dwe moun. M konn achte bay moun kedi. M konn achte gwo di moun kedi. Mwen menm frè Celis wi, k ap travay di tout lasent jounen wi. Ou t ap fè kisa? Ou t ap ban m yon ti kote? Ou gen yon kay? Bon. Ou konnen depi lontan nou lekòl la, se patnè, nou te konn manje ansanm, bwè ti ji ansanm. M pa twò son nèg ki te gen move kè tou. Men bon m pa gen pwoblèm ak òf ou fè m nan non. Èske kounye a ou pa t gentan ba yon moun reskonsab li? Ou te gentan ba yon moun responsab li frè m. Èske kounye a sa pral sa pa pral pote pwoblèm? Èske pa pral gen yon jalouzi? Menm si ou te gentan bay moun nan kle kle kay, kounye a pou al pran nan men l. Mwen menm m pa pè anyen non paske m konnen mwen menm m kache anba zèl Bondye, m pa pè anyen men gen de bagay tou fòk ou gen rezon. Bon, kòm se ou, enben kòman kòman w ap jere sa? Ki bò, bon se nan bouk la wi men, se nan bouk la m ye. Ou gon fò ki ret nan bouk la? Se vre? An wap fè efò la vin vin kote m pou nou pou nou kapab jere sa? Enben kilè wap fè sa la? Oh son bagay wap jere touswit? Oh mèsi anpil frè m. Enben kòman enben wap voye nimewo frè w la ban m oubyen wap voye l ban m? Enben ok Emma. Enben dakò pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi frè m. Bondye beni w. Ok frè m. Bondye gran. Wè, pitit Bondye pa janm pèdi batay. M ap fè wout sa, m fè wout sa pito. Pitit Bondye pa janm pèdi batay. An! Bondye, Bondye te sere kado sa pou mwen m pa t konnen. Avan w rive nan vi a fòk ou soufri. Pa gen pwoblèm. Se konsa. Mwen menm wi k ap achte bay moun jodi a. Ki kote w soti la w vin deranje moun la? Mwen kay. Imajine w, m panse si nou gen kay. M granmoun, m granmoun tande, m pa timoun k ap dòmi devan kabann ou. Wi, m byen kontan w granmoun. Menm jan, menm jan ke w granmoun nan, M panse si ou pa kapab fè pa e pa nan lari a la pou nou vin fèl. Non m pa granmoun. Ou gen kay fè sèvis gen kay nan met lakay nou. Betty. Bon ou konnen m granmoun depi lè fini wap vin di m. Betty. Nan lari a pou nou wè pou nou fè bagay nou an. Betty. Kote m vle paske m granmoun. Kyèt. Betty m twouve w frekan anpil wi. Sa fè m frekan. M twouve w soumoun. Oh konsa m te sou mwen fè sèvis. Konsa m te sou mwen. Kisa w te wè m t ap fè avèk Claudette la? Zanmitay. Ou te wè m t ap fè yon bagay avèk Claudette ki mal la? Se lanmou mwen ap fè nan lari an la wi. Se lanmou mwen len sou lòt, mwen ap pale se lanmou mwen ap fè nan lari an. Mwen menm, mwen menm mwen ka fè lanmou an. Wi l banm pwoblèm, se pa nan lari a pou nou fè l. Sa pa ka baw pwoblèm, m konn sa w gen. Kisa m gen, w ap di m? Nè w gen. Nè kisa? Gen nè mouche. Talè, m di w m bezwen pran Francelis nan men w. Sa se ou k konn. Mwen menm tou konnen m ta pale avè w. Kote m te pral avè w, Bètid? Kote m pral avè? Jan m wè w sote. Ki bò m pral avè w? Ou parèt pou antre nan afè moun tankou. Bètid! Tankou, m pa konprann Bètid menm non men. Bolo! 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 Eh eh. Bolo gèlè tande bouch mwen ap pale ap vin la, li fèmen pòt li an, li krache anndan a tout ti gason l nan. Kè yon koze! Bolo! Bolo! Wè, Bolo anndan wi, reponn li pap reponn. Epi si w wè sa la, m pap deplase la. Bon m pito fè nwit oubyen jounen an la m pap deplase. Paske Bolo se yon vòlè li ye, malfektè li ye. M pap deplase la. Fòk Bolo ban m kòb mwen an jodi a. Gade yon koze! En en. Ou wè 1000 goud sa la, m pap kite l pou Bolo mwen menm. M pap kite l pou m konnen 1000 goud sa, li se Bolo te, li se Bolo te fout ban m 1000 goud mwen mwen menm. M bezwen kòb la mwen menm. Li met tout ti gason l nan, li fèmen anndan an, kounye a pou l ouvri pòt li, pou m, pou l, pou l sòti vin jwenn mwen, li ret anndan. Wè, wè Bolo sa, bon vòlè l ye, bon malfektè l ye, men domaj li pap ka fè m anyen, li pap ka leve plim sou do m. M ap fout lage dèyè m atè a la, m pap fout deplase. Oh. Frè m, sa k ap fèt la? Ah byen bon, ou konn bagay yo la. Nou poze frè, nou trankil. Wi, m te wè mesaj la lòt jou wi, men m pa t ka reponn ou konnen akoz entènèt yo pa t bon bagay. Sa w di frè? Oh, ou lage m nan yon gwo pwoblèm la frè. Al pran kle a lakay Bolo frè. Ah, men w ap fè m tranble la wi men. Wi, m konnen, m konnen moun nan se moun pa w li ye vre frè men, men poukisa ou pa t ka, ou pa t ka kòmsi lwe yon vye chanm kay ba li? Frè m, si w ta reflechi konsa li t ap pi bon, li t ap toujou pi bon paske lwe yon chanm kay bay moun nan, m panse li t ap fè plis sans. Non men pwoblèm nan se ke m te gentan bay nèg la kle a deja frè. M pap rete menm pou Bolo banm fout banm kòb la. Bolo! Hey! Bolo wèm la gèl pa konn kiyès ki jèti a. Li gèlè pa konn kiyès ki jèti a. Li gèlè bliye m. Gèlè se toutouni a bout kilòt mwen pou m vin lakay Bolo a la. Pou m vin dèyè kòb sa a la. M ap mete m toutouni. Jan manman papa m te fè m nan pou m vin lakay Bolo. Rès malfektè, bann vòlè, bann mimi miaw. M pa konn sa k te pran m t al tonbe la, m pa konn sa k te pran m al tonbe kote m tonbe a la, franchman. Paske si m pa pran byen pran tèt mwen la, timoun yo, timoun mwen ka pèdi m. Yo ka pran nouvèl mwen la, m tonbe m mouri. Epi Bolo pa fè m pèdi timoun mwen, pou Bolo pa fè m pèdi timoun mwen yo non. Non, fò m ret viv pou timoun mwen yo. Ou konnen bagay sa yo, ou konnen yo gen danje ladan yo. Non, mwen, mwen m pa gen pwoblèm non. Wi, m pa gen pwoblèm paske m pral kite peyi a, m konnen peyi, m konn peyi sa se yon peyi konsa li ye, gen nenpòt ti bagay la la ou ka mouri pou li. Wi, m konnen ensekirite a bay pwoblèm vre, men si w te lwe yon chanm kay, chanm kay yo pa lwe twò chè la. Pi ba la, ou ka lwe yon chanm kay pou yon ti monnen la, lage nèg la ladann, paske ou di m se yon moun pa w, se yon zanmi danfans, se yon moun ou fè konfyans, men. Ebyen antouka pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm frè e kòm kay la se kay pa w li ye, se lòd ou ban mwen, m pa ka dezobeyi w bon. Men m pral pale a misye men m pa wè kòman m ka, m pa wè kòman m pral rive sou misye la non. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen kòm m tou pre a la, se desann m ap desann, m ap tou pwofite ale, m ap pase kot Bolo a, bon m pa konnen non. Ou konn solèy la cho, se anba yon ti pye bwa m te poze m la. Ebyen frè pa gen pwoblèm, ban m tou al kot misye a la, pa gen pwoblèm. M ap rele w ankò. Mwen menm ou bon wap pase la ou wèm la ou menm vòlò tout anba raje koulèv ap janbe plas mando w. Ou konn wè? Ou konn wè? Kisa w konn de mwen nan zòn nan? Sèlman w konnen m te gen yon nèg, nèg la mouri, li kite m a de timoun nan men m leve men w pa konn anyen de mwen. Ey, Bètine! Ou konn kòman nou ye? M twouve w. Bèl afò Sèlis, règ la fò tande. Ou konn kòman nou ye? Moun nan te mèt la, l ap drive anba nou la, nou pa janm bezwen l, anba je nou, nou pa bezwen l. Kou nou wè yon lòt moun pran l, nou gen pwoblèm. Tande se la l te ye ansanm avè m wi. Si m ta la fò Sèlis, ou pa t ap menm gentan jwenn li menm kòm m wè se nan tout la la. Ou nan manti Bètine! Bètine ou nan manti! Depi lontan mwen konnen ou te gen ti kè pou mwen e mwen k pa enterese avè w. Kounya la fò Sèlis p ap bezwen paske zo fin di. Mwen menm wi. Mwen menm. Ou wè pandan ou di zo m fin di an. Gade. Pandan zo fin di, ou di zo ou anfòm, ou anfòm pase m. Pandan ou di zo m fin di an. Mete m kanpe paske si Francelis pa wè nan je l. Si Francelis te wè nan je li. Ou wè sa w ap di a la si Francelis te wè nan je l. M pa kwè se ou l t ap machande tou. Pandan w ap di konsa, zo m fin di a. Ou zo plis parèt, pandan w pi jèn pase m, zo plis parèt tankou zo moun ki di ke mwen. M pa mache dèyè Francelis non, se Francelis ki mache dèyè m. M pa mache dèyè moun, m ap ba nou prensip, m ap ba nou prensip. Ou k ap mache dèyè m. Nou pa gen dwa ret nan lari a pou n ap fè bagay sa. M granmoun fè afè m kote m vle. M konnen egri egri. Se non, gen egri egri. Kòman sa? Egri egri. E m di w sa. Epi m twouve w twò soumoun. Lè w ap pase epi w te fè kòmsi w pa t wè m lè w ap pase a. Chak kote mwen, depi se nan lari n ap fè l wè m wè pou m pa wè, m ap ba nou prensip. Ou wè jwè sa? Ou wè jwè sa? Ou wè jwè sa? Jwè sa, jwè sa p ap ka jwe nan ekip ou a tande. Jwè sa p ap ka jwe nan ekip ou a. Jwè sa p ap ka jwe nan ekip ou a. Paske ekip ou a pa gen nivo pou mwen. Sa se ta fi a, se t kote l soti vin deranje moun la. Vin deranje moun la. Pa okipe nou. Ou an dèy? De menm bagay nou ye. Èske ou an dèy? Mwen di tann mwen! Kounya m pral fout ou paw la. M pral baw kal paw la wè. E, e, ou gen la. Oh, kot vòlò sa te ye? Kot asasen sa te ye? Ou vini, yo lage w. Sa k pase w la? An ou pa mouri? Se konplo nou fè? Ou pa mouri? An kounye a la se pa pastè se ou menm? Ayy! Mesye! Vòlò, yo toujou di vòlò mal pou mouri se vre. Bòs mwen pale, pale griyen kwòk ou, griyen kwòk ou pa leve bòs don sou mwen, ok? Pa leve bòs don sou mwen. Si w te konnen sa k dèyè tèt ou la a pito w te fèmen dan w te rete dousman. Kòman sa? Paske se menm vòlò a nou ye. Sa ki menm vòlè? Se menm vye tèt la nou ye. Ban m di w sa, malerèz men m pa vòlè. Malerèz m pa vòlè. Wè la a. M pa janm fè, janm, mwen pale la, se kòmsi tabak la prèske vide pa tè. Tabak la prèske vide pa tè. Anba nou pran sant lan. Kòman? Anba nou pran sant lan. Pa pa tabak nan djòl mwen non. Wè la, si w pa t gen fè bannann w la, m te renmèt ou tout, tout, tout sa fò la sot fè a, m t ap fout ou tout. Kisa frè m sot fè? Met fè mwen atè la, pou mouton sa. Kisa frè m sot fè? Gade, ansyen vòlò, nouvo vòlò, ban m pale avè w. Bolo ranje kò li, li pran fanm mwen. Li pran fanm mwen. Epi sa, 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 sa fich, sa fout fich mwen. Li pèmèt li. Madanm ou, sa pa fich ou. Sa pa fich ou. E Malis, Malis, pa de kaka non. Pa de kaka non. Pa de kaka non, Malis. Pa de kaka non. Ya, ya, ya. Yo tou wè. Bon, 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 m ap fè tout kaka pa gen pou la. Si w te konn sa k te nan tèt mwen la, se nan pye m li te ye m ta prale. Ebyen, si w te konnen sa m te fè lakay Bolo a la, ou pa t ap bagay. E mwen vin kriye ton sou mwen. E konnen ou pa konnen wi. Konnen ou pa konnen ki lòt ki Bolo a wi. Misye genlè pa la, pa bèl pi fò. Kiyès sa? Oh, Fanbolo. Oh, Mira. Gason, kòman sa ye la? Sa k pase? Mwen konnen nou la. Monchè, depi m wè w se toujou yon plezi pou mwen. Bon, m pa kache di w, ou fè lajwa okè. Bon, mwen menm tou, Bolo. Ban m pran chèz pou. Ah, Bolo, monchè, w ap fè fatige w pou afè chèz. Non, m pa ka vin lakay ou pou ret tou kanpe, monchè. Non, Bolo, ou pa bezwen enkyete w. Sa k pase, sa k genyen? Monchè, nou la, konn bagay, nou la, n ap gade. N ap gade. Solèy la cho. Monchè, m sot fè anpil pakou la, m rive sou ou la. Se yon ti dlo glase m sot bwè la ki fè m mete yon ti jan alèz la. Mwen m pa konnen konbyen lit dlo m bwè pa segonn. Kòman w fè santi w alèz anndan, Bolo? Mezanmi, bon mwen menm dèfwa m ap mande èske se pa kèk timoun k ap jwe nan volim solèy la ki bliye ki ba l twòp volim. Pi bon zanmi w. Nan kisa pi bon zanmi w lan? L ap manje kòb ou, l ap kale tèt ou. Sanble yon sasa, gade lè l. E pwoblèm sa w gen? Ki pwoblèm m gen? E pwoblèm sa w gen? Ou te bezwen manje kòb tou? Ou te bezwen manje kòb tou? Anben, li te gentan di m tout sa yo wi. Li te gentan di m. Hey! Ok, an e di m te di yo, sa fè w egri a? M pa egri non. Kisa w te di? M pa egri. Menm ti M di l konsa, se e ou menm, e ou menm ki la pou mwen lè m bezwen bagay ki ban mwen. Sa fè l gen gwo kè a wi. Hey! Mwen menm. Gwo kè k ap touye w. Mwen menm yo rele m papa bon kè nan zòn. Gwo kè k ap touye w. Papa bon kè. Menm ou menm la m wè m wè mari w mouri l kite 2 timoun nan men w se ou menm k ap redi k ap kouche agoch k ap kouche adwat pou okipe yo. Mwen menm si w mande m si w vin si w vin kote m ou mande m ou mande m ap ba ou wi. M ap ba ou tout. M ap ba ou. Ou fèt ka ou fèt M bay Claudette e pa pou e pa e pa pou okenn enterè non m bay Claudette. M pa bay Claudette anyen pou okenn enterè. Pito m ale tande. Pito m ale pou m pa pale avè w. M pa pale avè w ankò. Kenbe l kòm prensip. Wè pwochèn, pwochèn fwa. Nou gen kay. Wè, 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 wè depi w wè m nan lari. Pa janm oze menm salye m pou pa salye m tande. Pa salye m, pa rele m. Ka rantre nan raje monchè. Ann ale m pa pale avè w. Grimas. Si ka gen pikan nan raje. Bolo, monchè. Ki bò w mennen w la? Monchè. Non, monchè, ou pa ka mare avèk mwen. Okontrè, ou, jès nou fè avèk mwen la, gen ou menm gen fwa, mwen se nèg eklere nou ye. Okontrè, m kòmanse sanble ti pye flè la, sanble ti pye zaboka, ti pye fwi de mè, pou m al plante nan lakou a. Fò m fè lakou a bèl, fò m rejenere lakou a. Depi yon moun ap parèt la, mwen, fò se nan kay dyaspora w ye. Ou di yon bon bagay vre, Bolo, men ou konnen. Non, mwen se nèg pwòp m ye. E depi fò Emmanuel ka fè chwa de mwen, se paske l konnen se yon nèg pwòp mwen ye. Monchè Bolo, m vin kote w la, men. Men di m non, sa k genyen, sa k genyen Mira? Bolo, Bolo. Monchè, m pa wè kòman m ta pale avè w, Bolo, paske lontan m byen avè w, lontan m byen avè w, men ou konn bagay yo. Non men Mira, dabò se gason m ye, m pa fanm, m pa demwazèl. Si w gen yon bagay w ap di m, se pou di m li. Se gon, wè gon nèg anba, nèg ki vann pye zanmann, zaboka yo. Ou konn misye? Bon, m te menm gentan bay misye nimewo telefòn ou menm pou misye, misye te gen kèk bon pye zaboka, bon, m te ka menm fè w achte yo menm. Non, mwen, m gentan sanble yon seri de ti fwi de mè pou m al plante nan lakou a. Men kounya, men pwoblèm nan Bolo, m sot resevwa yon apèl la. Sa k pase? Monchè, frè a ki di m yon bagay la, Bolo, bagay la deranje m, Bolo. Misye malad? Se pa, pito misye te malad, bro. Pito l te malad. Monchè, men sa misye di m. Ou konnen bandi ap bay pwoblèm tout kote nan peyi a, Bolo, ou konnen. Misye gen yon nèg pa l, misye rele m. Men m pale a misye tou, wi. M di misye, Mira di m sa w ap di a. Se gason w ye, ou pa demwazèl, ou pa fanm, ou pa gen ti koko anba grenn ou. Se di sa w ap di a. Ok. Monchè Bolo, men sa misye di m. Misye rele m la, Bolo, misye di m, Eh, Bolo. Ah, monchè, m pa felisite w nan sans sa. Mira, si w ap di m yon bagay, di m sa w ap di m. Ok, Bolo, men sa k pase. Ou pale de bandi, wi, m konnen bandi met moun deyò, gon seri de bann moun k ap kouri la, se bandi k mete yo deyò, zòn sa yo, zòn pèdi yo ye. Fon ti kanpe, Kisa k gen ankò? Gad ale yo, gade lè gwo pat la, gwo zago a. W ap pale pou byen wi. W ap pale pou byen wi. Li pa wè sa non. Claudette ap fout kale tèt li. E pou Claudette deplimen plim pa plim. M ap pale pou byen wi. Li ta wè sa m ap di l lan. Gade mwen menm ki la wi. Hein? Poukisa l pa renmen m? Poukisa l pa avè m? Claudette sa dous se pou manman milèt li ye. Claudette pa menm fè pitit menm non. E mwen menm jan m wè la Claudette pa bezwen m. Claudette pa bezwen m vre. Se deplimen l ap deplimen m. M la m gen 2 timoun avè m san papa. M ap leve. Poukisa l pa ede m avè yo? Se bon l pa bon moun konsa wi. Antouka, m pa ka manje manje a m ap gate l. M ap gate manje a, franchman. Monchè Bolo, m te kwaze avè w anba a, m te ba w kle a vrèman. Paske se pa t mwen ki te vle ba w kle a non. Paske ou konnen m pa gen kay. Monchè, se te frè m nan ki te di m, ou konnen lè w ap jere yon bagay pou yon moun, se sa moun nan di w fè, se li w fè. M dakò. Monchè, m te ba w kle a, men kounya la, misye rele m, talè a la misye rele m. Misye di m vin pran kle a nan men w.